Frè m ak sè m yo, Bondye ap pretann ou de bra louvri. Ayisyen, Ayisyèn, kèlkeswa moun kote l ap tande m nan, nan gouvènman yo, li pa two ta pou vin jwenn Bondye. Li pa two ta pou mande Bondye padon. Li pa two ta pou mande Bondye pou l antre nan lavi w, pou l netwaye w avèk le san de Jezi. Li pa two ta pou asepte Kris nan lavi w. Li pa two ta pou mache dan ladwati. Li pa two ta pou vire do bay mechanste. Kisa sa fè si w posede lemond antye, men w pèdi nanm ou? Ou gen dwa posede, ou gen dwa gen anpil pouvwa, ou gen dwa gen anpil richès, men depi w pèdi nanm ou, ou pèdi tout bagay. Ou gen dwa pèdi richès yo, ou gen dwa pèdi pouvwa yo, men depi w genyen nanm ou, men ou gen tout bagay. Frè m ak sè m yo, men Bondye louvri ap ret tann. Pa fè tèt di. Vin jwenn li. Repanti. Epi, viv dan la santifikasyon. Viv dan la charite. Viv dan lamou. Epi w ap wè mèvèy Bondye ap fè dan lavi w. Lapè Bondye avè nou.